Maten an nou te kòmanse pale de yon tèm ki trè enpòtan, se idolatri. Nou te di idolatri, an rezime, se tout sa ou bay plis valè pase Bondye, yo rele l zidòl. Tout sa ou bay plis valè pase Bondye, kòman l rele? Zidòl. Se bagay ke moun fè avèk men, zidòl se lòm ki kreye yon pese de estati, ki adore espri, ki adore yon moun nan plas Bondye, ki adore yon bèt nan plas Bondye, ki bay plis valè yon bagay ke Bondye kreye, epi yo pran l kòm dye yo, sa rele idòl. Donk, idòl, reprezantasyon idòl, se yon bagay yo fè l tounen Bondye nan plas Bondye kreyatè a. Nou di gen moun ki pran moun yo mete nan plas Bondye. Poutèt moun nan gen lajan, poutèt moun nan gen pouvwa, poutèt moun nan gen yon ran sosyal, poutèt anpil moun ap lonmen non l, yo te konsidere l kòm Bondye yo. E lè sa moun nan tounen yon zidòl. Labib ansenye, li di pèsòn moun pa gen dwa fè ankenn estati pou adore nan plas Bondye. Nou fè yon rezime paske mesye yo pa t la maten an. Sa trè enpòtan pou yo tande e yo menm ki pa t prezan maten an, se te yon dimanch ekstraòdinè. Bondye te fè gras. Moun ki te la yo di glwa a Jezi. Le Senyè te fè bagay espesyal maten an. Nou di nan Kolosyen chapitre 3 vèsè 5, depi se sa w pi renmen pase Bondye, kòman l rele? Zidòl. Nou te di maten an ki kote zidòl, idolatri te kòmanse. Moun ki te la maten yo, ki kote nou te di idolatri kòmanse? Ki bò l kòmanse? Nan syèl. Te di idolatri kòmanse nan syèl. Ki premye moun ki te vle pran plas Bondye? Se te Lisifè. Lisifè te mande zanj yo pou yo adore l nan plas Bondye. Se sa ki fè li pèdi non Lisifè a. Pa gen Lisifè ankò, paske Lisifè vle di anj de limyè, kounye a se Satan. E sa k fè, si w ap chache yon demon, ou mande l ki demon li ye, di Lisifè, di manti. Pa gen Lisifè ankò, men li kounye a l devni sa, Satan. Paske Lisifè se vle di anj de limyè, astre brillant, sa vle di li pèdi non an, kounye a l rele sa Satan. Donk, se nan syèl, Lisifè t ap chèche moun ki pou adore l, e finalman yo te vle leve kont Bondye, Bondye chavire l, li pèdi plas ke l te genyen an. Donk, Bondye defann moun pratike idolatri. Nou te wè nan Egzòd 20, vèsè 3 a 5, Bondye pa vle wè moun k ap adore zidòl. Nou te wè nan Egzòd 34, vèsè 14, Bondye rayi moun k ap adore zidòl. Nou te wè nan vèsè 17 la, menm bagay. Nan Levitik 19, vèsè 4, sa se referans ke n te bay maten an, ki montre Bondye pa vle wè moun k ap adore. Di moun bò kote w la, depi w ap adore zidòl, ou mèt konnen w ak Bondye nou dozado. Tout timoun avè m. Èske timoun yo avè m? Timoun yo di amèn pou m tande nou. Nan Detewonòm chapitre 5, vèsè 7 a 9, Lesenyè t ap pale kont moun k ap fè idolatri. Ezayi 44, vèsè 8. Nan Labelonn, se sa k pa manke. Moun yo mèt legliz yo nan vodou. Yo mèt legliz yo nan priyè pou mò. Yo mèt legliz y ap limen chandèl. Yo mèt legliz y ap patisipe nan vodou. Men an verite, ou p ap gen chans paske Bondye voye levanjil pou pran pwisans met sou ou pou dyab pa domine w ankò. Èske legliz la avèk mwen? Amèn. Bondye pa vle wè moun k ap adore zidòl. Bondye defann moun ale kay oungan. Bondye defann, Bondye pa dakò, Bondye pa dakò avèk moun k ap li nan liv maji, moun k ap adore, moun k ap pral kay manbo, kay oungan, k ap pral kay divinò, ki gen pwoblèm nan mwa desanm sa se sa k pa manke. Leve men w di o non de Jezi tout anatèm. Mwen m di sa, si yon moun pè dyab pou dyab pa manje w, vin jwenn mwen m priye pou ou pou wè si dyab ka manje w. Epi konvèti tout bon, pa nan koken. Depi yon moun konvèti, ou pa dwe dyab ankò. Depi w wè ou konvèti tout bon, tout bon, tout bon, ou mèt di dyab ou pa dwe l. Si l vin atake w, l ap jwenn ak dife syèl la. Si w wè dyab di w dwe l toujou, e paske w poko konvèti. Louvri zòrèy ou pou tande. Depi w wè dyab nan bitasyon, nan fanmi di w dwe, e paske w poko fè bon konvèsyon. Ou di mwen si moun ki te priye avè w la, se pa yon moun sove l te ye. Legliz la tande sa m di a? Moun ki te priye avè w la, l poko sove. Se sa w gon bay. Si m pa sove, m pa ka fè priyè konvèsyon pou w pou sove. Si m poko konvèti, kòman m ka fè priyè pou w pou konvèti? Non. Se moun ki gen lavi ki bay lavi. Ah, lapè Bondye avè w wi. Di moun bò kote w la, se sa w gon bay. Si w pa gon bagay, kòman pou fè ba li l? Èske w la? Si w pa gon bagay, ou pa ka ba li l. Ou bay nan sa w genyen. Nan Levitik chapitre 19 vèsè 31, Bondye t ap pale kont moun k ap pratike idolatri. Anpil referans nan Bib la pale kont zidòl. Kont zidòl. Nou te wè kòman Bondye konsidere zidòl yo tankou se bagay ki pa vo an. Lè nou t ap li maten an, nou wè yo gen zòrèy, yo pa tan. Yo gen je, yo pa wè. Yo gen tou nen, yo pa ka pran souf. Yo gen men, yo pa ka manyen. Menm on ti son p ap tande anndan yo. Yo gen pye, yo pa ka pa. Leve men w di zidòl pa anyen. Se moun ki bay valè ki fè l kichòy, men pa anyen. Pa gen pwisans ki pi fò pase pwisans Bondye. Ou pa ka gen limyè anndan w epi pou fènwa vin kontre avè w. An pou m gen yon poul nan men m epi pou fènwa vin kontre avè m pandan poul la nan men m. Nou pa konprann sa m di a non. Si m gen limyè anndan m, fènwa pa ka kontre avè m. Bon mwen m vle wè pou yon nèg gen lwa danse nan tèt li pou l parèt anfas mwen pou m ba l lanmen. Paske se yon fòs fènwa k anndan l. Mwen m gen limyè anndan m. Dayè depi l wè m, lwa ap gentan disparèt nan tèt li. Li p ap ka rive anfas mwen menm. Li p ap ka parèt anfas ou. Sa klè. Si w gen yon limyè, m ap ba w anpoul. Soti deyò a pou w wè si fènwa p ap kouri. Ki sa k fè fènwa rete pa dèyè palisad la? Se paske palisad la bare l. Mwen pa kote pòt la louvri a, limyè a franchi deyò a, fènwa fè rale kò l. Di moun ki bò kote w la, limyè pa ka zanmi avèk fènwa. Enben di l, depi w zanmi ak fènwa, sa vle di w pa gen limyè anndan w. Bondye konsidere moun k ap pratike zidòl, 1 kòm moun ki nan konfizyon. Nou te wè sa maten an, nan Sòm 97, vèsè 7. Nou te wè Bondye konsidere moun k ap adore zidòl kòm egare. Nou te wè sa nan Jeremi chapit 10, vèsè 14. Di moun bò kote w la, ou legliz, ou konvèti, ou pa ka egare toujou. Ah non, eskize m. Di si w konvèti tout bon, ou pa ka egare ankò. Amèn. Paske m ap di yon bagay, m pral di yon bagay ki fò, souliye l. Tout moun ki te konvèti paske yo te malad, yo poko konvèti. M ap redi l ankò. Tout moun ki te konvèti paske yo te gen yon pèsekisyon, yo poko konvèti. Yo te konvèti pou pèsekisyon an. Yo te konvèti pou maladi a. Yo te konvèti paske yo wè yo pral mouri. Moun sa yo poko konvèti. Èske w tande legliz la? Sa pa rezon ki pou fè yon moun konvèti. Moun ki fè vrè konvèsyon an se moun ki pran konsyans de eta l epi l vin jwenn Kris pou Kris sove l. Li pa vin Kris pou l ka, li pa vin jwenn Kris pou l ka geri, men l vin jwenn Kris paske l santi si l pa vin jwenn Kris, li p ap ka jwenn lavi lòt kote. Bondye konsidere moun k ap fè idolatri kòm egare. Nan Ezayi 44, vèsè 9 a 20, Bondye konsidere moun k ap fè idolatri kòm voryen, kòm moun ki avèg, kòm moun ki sòt. Maten an m te li vèsè yo. Se yon rezime m ap fè, m p ap li yo kounye a. Amèn, legliz la. M pa kwè gen moun avèg la. M pa kwè gen moun voryen la. M pa kwè gen moun gen sòt ki la. Men si ta genyen, depi aswè a, m kòmande espri egareman sòti sou ou. M kòmande espri voryen an sòti sou ou. M kòmande espri sòt la sòti sou ou. O non de kiyès? O non de kiyès? Depi yon moun konvèti tout bon, ou eklere. Amèn. Dyab pa t kreye pyès moun, se Bondye ki kreyatè a. M sanble avèk Bondye, m pa kab adore yon estati, yon bagay m pa ka wè. Jan Bondye te mande pou yo aji ak moun k ap pratike idolatri nan Levitik chapitre 10 vèsè 7, si se pa t sou lagras nou te ye nan mwa desanm sa la gen anpil moun Bondye t ap pete fyèl yo k al adore zidòl. Nou te wè maten an, menm kote yo kenbe yon moun nan pèp Izrayèl la k ap adore zidòl, yo kalonnen l ak kout wòch. Yo tiye l menm kote a. Men kounye a nou sou lagras, ou gen chans, w al adore zidòl nan semèn nan, maten an w t al legliz. Epi Bondye kite w vivan toujou. Semèn pase w t al nan vodou, maten an w pran Bib lan w li chan w al legliz. Bondye pa touye w, se lagras. Di moun bò kote w a, se gras la k fè w ka la maten an. Si yo te sou tan lalwa, yo t ap lapide w. Nou mèt di amèn. Levanjil pa zanmi pèsòn. Levanjil zanmi moun ki vle obeyi a levanjil. Se pa sou lagras ou te ye. Menm kote ou te sot nan vodou a, Bondye t ap pete fyèl ou. Paske sou tan lalwa, menm kote ou fè sa ou pa t dwe fè a, yo retire w. Yo elimine w. Lalwa mande pou tiye w. Se yon fason pou lòt yo pran egzanp. Leve men w di mèsi paske m anba lagras. Jenès la kote nou? Leve men w di mèsi paske m anba lagras. Lapot Pòl di, gras n ap jwi a, libète n ap jwi a, pa pran l pou nou fè sa n vle, paske gen yon lè gras la ap fini. Gen lè w p ap gen chans ankò. Nan Levitik 20 vèsè 2 e vèsè 27, menm kote yo pran moun nan nan mitan Izrayèl k ap fè peche a, k ap adore zidòl la, yo tiye l. Nan Egzòd 22, menm bagay, vèsè 18. Bondye bay gwo avètisman. Labib bay gwo avètisman kont moun k ap fè zidòl, k ap adore zidòl. Nou jwenn sa nan 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 7, 1 Jan 5 vèsè 21. Nou te wè moun sa yo sa k rezève pou yo. Avètisman w ap jwenn aswè a, se pa tounen kote w te sòti a. Amèn. Pa retounen nan sa w te soti a. M ap leve men m solanèlman. Depi yon moun mache la, ou se manm legliz sa. Gen moun ki la k poko gen kat. E m poko ap ba yo kat paske mwen menm m pa nan fè anpil tèt legliz. M pa nan fè anpil tèt. Gen moun ki kontan lè legliz yo plen moun menm si tout pral nan lanfè. Mwen pa sa ki enpòtan pou mwen. Gen moun kontan depi legliz la plen moun sa pa fè anyen. Menm si yo tout pral nan lanfè pou yo sa pa fè anyen. Yo bezwen legliz la plen moun. Men mwen pa kanpay m vin fè, m pa kandida. M pap kazèk, m pap senatè, m pap depite, m pa soti nan ras moun ki majistra, m pa bezwen chèf. M pa bezwen kanpay. Mwen kanpay m ap fè se pou levanjil, se pou moun sove, e pou moun pa adore zidòl, e pou moun pa al nan vodou, pa al nan manje lwa. Men m ap di w, depi w vle dakò mache la, kite lwa. Abandone lwa nan fanmi. Abandone zidòl. Depi se la w vle mache. Kanta limen balèn, gen kivèt blan, gen ti mouchwa, gen bagay w ap fè an kachèt, kite l. Depi w vle mache la, sa m di pou w fè? Kite l. Paske pa gen lavi nan yo. Pa gen lavi nan yo. Depi se la w vle mache, kite l. Kite fè zidòl. Kite adore zidòl. Di moun bò kote w la, ou pa ka pase Bondye nan betiz. Sa w plante, se li w ap rekòlte. Nou te wè gwo jijman maten an, jijman pou moun k ap pratike idolatri nan Ezayi 42, vèsè 17, nan Efezyen chapitre 5, vèsè 5, 1 Korentyen chapitre 6, vèsè 9, nan Revelasyon chapitre 21, vèsè 8, nou te wè plas moun sa yo ki bò l ye? Nan lanfè. Maten an, tèks sa yo, tout tèks sa mwen di a nèt, plas yo se nan letan de fe avèk souf ki pare pou Lisifè, ki pare pou Satan, ki pare pou tout ajan yo ak tout moun ki t ap adore zidòl. Maten an, nan Nonb chapitre 23 vèsè 23, nou te wè depi se pitit Bondye ou ye, ou pa ka pran nan wanga. Amèn, legliz la. Depi se pitit Bondye ou ye, ou pa ka pran nan maji. Lwa nan bitasyon pa ka parèt bò kote w. Depi w se pitit Bondye, ou pote Lespri Bondye anndan w, anyen mal pa ka rive w. Maten an nou te wè kèk bagay ki koz moun yo adore zidòl. Nou te wè de, maten an, aswè a m ap bat pou m fini avèk yo. Premye bagay nou wè ki fè moun yo adore zidòl se maladi. Leve men w di maladi. Men nou te wè remèd pou maladi, se Jewova Rafa. Le Dieu qui guérit s'appelle Jéhovah Rapha. Amèn. Depi w konvèti ou gen doktè. Maladi pa ka fè w pè ankò. Amèn legliz la. Moun depi yo mache legliz la, ki kontinye ap pral lopital pi rèd, leve men pou m wè. Moun ki depi yo manm legliz isi a, ki tout jounen malad, entène lopital, leve men pou m wè. Pou nou wè si Bondye pa fè anyen legliz la, si Bondye pa konn geri, si Bondye pa konn libere. Moun ki toujou ret malad oubyen k vin pi mal, pa genyen. Ebyen aplodi Bondye. Pa gen yon moun ki leve men. Maladi se yon konsekans li ye. Yn fwa ou konvèti tout bon, ou ka gen ti fyèv paske gen bakteri nan kò nou, gen yon pe de bagay fonksyònman kò a ka ba w fyèv kèk jou. Ou konprann, ou ka gen yon ti rim, tan an ka chanje, sezon ka chanje, ou ka gen yon ti fyèv, men l pa ka fè w al entène lopital. Notre Dieu est le Jéhovah Rapha. Sa vle di maladi pa gen dwa fè w kite levanjil. Amen legliz la. Maladi se li k fè anpil moun pa ka sèvi Bondye. Yo gen fanmi ki pa konvèti, depi yo gon ti tèt fè mal, yo di yo sa pa pou granmesi. Epi yo menm tèt fèb tou, yo leve, yo voye wè. Nadienne. Nadienne. Yo leve vre, yo voye wè. Yo pa ale men yo voye. Yo pa ale nan vodou a men yo kontribye. Èske legliz avè m? Nan Egzòd 15 vèsè 26, nou wè se maladi ki fè moun yo renmen adore zidòl. Ebyen, notre Dieu, nan Egzòd 15 vèsè 26, li rele Jewova Rafa. Sa sa vle di Jewova Rafa? Le Dieu ki geri. Bondye ki konn bay gerizon. Leve men w di Jewova Rafa. Geri m! Jewova Rafa geri m. Depi w gen Jewova Rafa, ou gen doktè pa w. Amèn. Il est le docteur par excellence. Doktè ki geri tout kalite maladi. Kèlkeswa maladi a, depi w gen konfyans nan Bondye, w ap geri. Dezyèm bagay ki fè moun yo adore zidòl, se tantasyon lajan. Chita dwat, ey chita. Se tantasyon lajan. Gen moun ki bezwen lajan, y adore zidòl, y al pran pren, yo bay on ponyèt, on pye, on men, on je, gen k bay pitit yo, gen k bay madanm, gen k bay mari, pou yo gen kisa la? Lajan. 2 Tèsalonisyen chapitre 3, vèsè 6 a 10, tantasyon lajan fè moun yo adore zidòl. E n di tout sa w pi renmen pase Bondye, se zidòl. Ou gen pou wè dimanch, si Dye ve, dimanch, lòt dimanch k ap 31 desanm, anpil moun legliz la pral chita nan mache. Dè kisa yo prale? Dè lajan. Dè lajan. Isi ale, nou p ap ka fè sa. 31 desanm. Men gen anpil pwotestan k pral nan mache dimanch maten. Paske 31 desanm toujou gen lavant. Men m p ap rele lavant non, m ap rele lavman pou tout moun ki legliz. Depi se moun ki mache nan asanble, m leve men m devan Bondye. Depi l ale nan mache jou dimanch 31 an, se pa lavant li pral fè. Legliz sa li pral fè? Lavman. E okipe m, okipe m. Se lavman l pral pran. Lajan sa pral lave l. Pase fòk nou gen konsyans. Si w fè 364 jou Bondye ap pwoteje w, dènye jou a e pa lè sa a pou ta santi se lè sa pou jwenn lajan. Anpil pral pran ladan. Men kanta pou w k tande pawòl sa, w ap pran ladan ankò? Non. Leve men w di tonbe tantasyon lajan. Nan Matye 6 vèsè 33, li di chache wayòm Bondye avèk jistis li anvan, epi tout lòt bagay yo ap vini kòm degi. Frape men w ou menm ki dakò. Chache wayòm nan. Bondye beni w. Kisa Bondye mande pou n chache avan? Wayòm nan avèk epi tout lòt bagay yo ap mache dèyè w. Se pa w k ap chèche lajan, lajan ap vin jwenn ou. Se pa w k ap chèche relasyon, relasyon ap vin jwenn ou. Amèn. Se pa ou k ap chache moun ba w valè, men gras Bondye ba w la ap ba w valè. Tantasyon lajan fè anpil moun pa ka sèvi Bondye. Renmen lajan se menm bagay avèk sèvi zidòl. Se sa Bib la di. Bondye beni w legliz la. Depi w renmen lajan ou ka tiye moun wi legliz la. Tout bon wi. Depi w renmen lajan ou ka lougawou tou. Paske renmen lajan, demon ki mache avèl la rele mamon. Le dieu de l'argent. Depi w renmen lajan twòp pa gen anyen w pap fè. Amen. Nou bezwen lajan men nou pap kite lajan pran nanm nou. Konbyen moun ki dakò sa? Nou bezwen lajan pou nou travay, pou nou fè tout sa nou gen bezwen, men nou p ap kite l pran nanm nou. Matye 10, vèsè 28. Gen anpil moun ki pral nan lanfè, se paske l ap defann lajan. Lajan fè li pa ka sèvi Bondye. Amèn. Malgre kote l kanpe l ap fè lajan, li wè pa gen lavi la non, men poutèt lajan pou l manje diri ak vyann sèlman. Pou li ka achte soulye, rad, li pito pèdi nanm ni. Poukisa? Pou lajan. Matye 10, vèsè 28. Ann wè kisa l di. Matye 10, Matye 10, vèsè 30, 28. Li di konsa, nou pa bezwen pè moun ki kapab touye kò nou, men ki pa kapab touye nanm nou. Se Bondye pou nou pè pito. Kiyès pou nou pè? Pale a moun ki bò kote w la, di pa pè moun, pè Bondye. Paske moun ka tiye kò, men èske l ka tiye nanm ou? Si Bondye bay pèmisyon, l ka tiye kò w, men nanm ou, se Bondye ki ka tiye l. Kouman fè nou plis pè moun pase Bondye? Kote legliz la? Kòman fè nou plis pè yon moun pase Bondye? N ap sere pou pastè a, epi nou, Bondye ap gade nou, nou pa gen pwoblèm. Bon, sere pou pastè a, pastè a pa te wè w. W ale nan zafè w. E Bondye ki t ap gade w la? E Bondye ki te wè w la? Sa moun te ka fè w? Moun nan te wè w sèlman, li t ap pale sèlman a bouch li, kon li fini, fèmen bouch li. Men Bondye ki ka detwi nanm ou an. Ou pa pè l? Hein? Ou pa gen krent pou Bondye? W ap lonmen non Bondye, ou pa gen krent pou Bondye? Vèsè 29. Moun sa yo pa ka tiye nanm nou, se Bondye pou nou pè. Bondye li ka detwi ni nanm nou, ansanm ak tout kò nou ansanm, l ap voye yo kibò? Nan lanfè. Èske yo pa vann ti zwazo de pou 5 kòb? Malgre sa, pa gen yon sèl ki tonbe atè san Papa nou ki pa konnen. Tande wi! Menm ti zwazo k ap vole nan syèl la. Menm si nèg ki konn lachas yo al lachas, si Bondye pa siyen pou yo pran yon ti zwazo, ti zwazo a pa ka mouri. Si menm ti zwazo, Bondye di ki lè pou l mouri, ou kwè se mwen ki ka mouri avan lè? Stéphanie? Ou kwè se mwen dyab ka manje lè l vle? Non. Vèsè 30, Pou nou menm menm, ata grenn cheve nan tèt nou kontwole. Yo tout konte. An w ap lonmen non Bondye epi w pè? Menm grenn cheve nan tèt ou Bondye konnen tout wi. Menm grenn cheve nan tèt kretyen an pa ka rache paske Bondye kontwole l. Yo tout konte. Se sa k fè nou pa bezwen pè moun. Èske nou nan legliz la? Nou pa bezwen pè anyen. Nou vo plis pase anpil ti zwazo. Poukisa kè w kase, kè w sote? Se paske w pa gen Bondye anndan w. Se paske w pa pote Sentespri anndan w. Amèn, legliz la. Twazyèm bagay ke nou wè ki fè moun yo ap sèvi zidòl, se sa yo rele pèsekisyon. M sot li tèks sa pou ou. Menm si gen moun k ap pèsekite w, ou pa bezwen pè, paske yo pa ka tiye nanm ou. Moun pou nou pè a, kòman l rele? Bon? Ann li Jan 16, vèsè 33. Se Bondye pou nou pè. Pa pè bòkò, bòkò pa ka fè w anyen. Pa pè oungan. Jan 16, vèsè 33. Ki sa l di? Nou pa bezwen pè malfektè a. Vèsè 33. Mwen pale konsa pou nou kapab gen kè poze nan mwen. Nou gen pou n soufri anpil sou latè, men pran kouraj, lemonn deja pèdi devan mwen. Tande, menm si ou pèsekite, mesaj Jezikri kite pou ou, li di w, kenbe fèm nan pèsekisyon an, paske lemonn deja pèdi ba. Di moun bò kote w la, pa kite pèsekisyon fè w pè. Mete gras anndan w. Amèn, legliz la. Katriyèm bagay ki fè moun yo adore zidòl, se foli pouvwa. Danyèl 2, vèsè 21. Danyèl. Danyèl 2, vèsè 20. Se foli pouvwa, yo bezwen pouvwa. Li di, benediksyon pou moun. Benediksyon. Li di, benediksyon pou Bondye, pou tout tan, tout tan. Se li ki gen tout konesans. Se li ki gen tout fòs. Èske se sa? Danyèl 2, vèsè 20. Daniel 2, vèsè 20. Daniel 2, vèsè 21, eskize m. Vèsè 21. Li kontwole sezon yo ak lè pou chak bagay rive. Se li ki defann wa yo, se li ki moute wa yo. Se li ki bay nèg save yo bon konprann, ak nèg lespri yo konesans. Lè tèks la di, se li ki desann wa, se li ki monte wa, sa vle di moun ki bay pouvwa kòman l rele bon? Bondye. Lòm pa bay pouvwa. Gen moun nan peyi a se sa yo, se sa k pa manke. Nèg la pral kandida, l al dè pwen pou l ka pase nan eleksyon. L al boukannen, l al fè yo benyen l. L al pran maji met sou li. Se yon fason pou l ka pase, pou l ka eli. Pouvwa fè moun yo adore zidòl. Vèsè 20 ke n te li a, se tantasyon konesans nan vèsè 20. Li di, benediksyon pou Bondye pou tout tan tout tan. Se li ki gen tout konesans, se li ki gen tout fòs. Si nou bezwen konesans, ki moun ki pou ban nou konesans? Se bon? Se pa zidòl ki pou ban nou konesans. Se Bondye ki bay moun konnen. Gen paran ki konn benyen timoun yo avan yo voye lekòl, yo benyen yo. Chak lè yo pral lekòl, yo pase bagay sou yo pou yo ka gen konesans. M ap di yo nan manti, yo nan erè. Moun ki bay konesans la rele bon. Katriyèm, non, sizyèm bagay ki fè moun yo adore zidòl, se paske yo pè. Yo pè pou malè pa rive yo. Ezayi 41, vèsè 10. Yo pè pou malè pa rive yo. Pòdyab. Epi gen pwotestan parèy a yo ki pran tèt a yo fè yo ale. Tout moun legliz ki ba w konsèy pou pran non. Anpil nan yo se pou, menm si w wè yo legliz la, se satan k voye yo vin swiv sa k ap di legliz la. E pa nan syèl yo prale. Konnen tout ki chita k ap di amèn, k ap di alelouya avè w, tout pral nan syèl vre. Gen nan yo kote w wè la sèl sa yo vin regle, yo pa konvèti vre. Lè w wè w gen pwoblèm, w wè yo vin devan w, yo di w sa pa peche, w mèt ale, pa okipe yo. Ou mèt tande li te di e pastè li ye. A pa vle di paske yon moun pastè li dwat. Paske li dyak, li dam misyonè, ou wè l ap adore, ou wè l ap chante. Non. W ap rekonèt pyebwa a nan donn li. Nou konprann sa m di a? Se nan sa moun nan ap fè pou konnen si kretyen, pa nan bèl pawòl. E pa paske li mete kòl, ou wè li mete kravat, li mete kostim. Se zèv l ap fè, zak l ap mennen. Se li ki pou di w, se sa ki pou di w si se kretyen. Di m bò kote w la, louvri je w pitit. Okipe moun nan, chak dimanch ou wè legliz dimanch maten, bib sou tèt oubyen anba bwa, ka ap adore ou wè lespri pran l, konnen e bon lespri a. Kou l pote te tèt a w ba li. E pa tout moun k ap di mèt mèt seyè k pral nan syèl. Jaden pa konn pa gen zèb. Ou te mèt sekle tout jaden an gen zèb. Pa gon legliz ki pa gen zèb ladan. Èske w la legliz sa? Se pou toujou priye pou Bondye louvri je w pou montre w ki moun ki konvèti tout bon vre. Moun ki konvèti tout bon lè w nan pwoblèm, l ap di w kenbe fèm. Pa gad dèyè. Men moun ki pa konvèti a, l ap di w sa pa anyen. Rale boutèy sa sou ou. Ou pa ka pèdi pitit ou poutèt levanjil. Pokipe menm k ap di w pa ka oungan. Gen pwotestan k ap di sa wi. Pokipe menm. Enben, y ap lage w nan twou tou. Sèlman lè w nan dans lan, m p ap avè w. Sèlman depi w kenbe lafwa, kote w ye m ap la. Bon mèt pa wè m nan dòmi, Bondye ap pran fanm mwen al libere w. Amèn legliz sa. Ann di glwa a Jezi. Glwa a Jezi. 40, Ezayi 41 vèsè 10. Kisa l di? Nou pa bezwen pè, mwen la avèk nou. Sa nou tande legliz la? Bondye te voye yon mesaj pou nou pa frè Bitòf, wi. Konbyen moun ki sonje? Hein? Nou pa sonje? Lè nou te resevwa 4 misyonè a, nan, m pa sonje ki dimanch, si se aprè oubyen avan, Bondye te voye nou di nou, li la avèk, nou pa bezwen pè an, nou pa bezwen kite anyen ban nou kè so. Poukisa lè n tande pawòl yo nou pa kwè? Kon pwoblèm nan rive nou pè. Hein? Letènèl voye mesaj pou nou, Ezayi 41 vèsè 10. Ban m li l pou nou. Nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Amèn. Nou pa bezwen pè. Se mwen menm. Bondye ki di sa. Nou pa bezwen gen kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs. M ap ede nou. M ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Si w pèdi batay, e paske ou poko kontra Bondye. Men moun ki kontra Bondye pa konn pèdi ba. Leve men w kriye viktwa o non de Jezi. Kriye viktwa o non de Jezi. Ban m di w bagay. Lè w gade syèl la, ou pa santi Bondye pwisan? Lè w gade latè, ou pa wè pouvwa Bondye? E sa k fè w pè la? A pou Bondye di l avè w, ou pa pran sa pou anyen? Ou pè ti lwa nan fanmi an? Si w te konvèti tout bon vre, pyès moun ki konvèti tout bon, m pa ka papa, pa egzanp, m se papa nan bitasyon, m konvèti pou lwa ret nan fanmi lan toujou. A, lapè Bondye avè w. Pou nan bitasyon kote m ap fè jaden an, pou gen lwa toujou, se paske se ou k ap sèvi ki fè l la toujou. E paske se ou k ap sèvi toujou. E paske ou gen rankont a, ou gen nimewo telefòn ou, li, nan men w, li gen nimewo telefòn ou. Kan li bezwen w, li rele w, kan w bezwen w, ou rele li. Si w pa t gen kontak li, li t ap kite bitasyon an. Ah, nou p ap di amèn. Lapawòl pa vini pou fè kè moun kontan, li vini pou chanje w pou al nan syèl. Leve men w di lwa nan bitasyon an ou antrave. M ap korije w, yon erè m fè. Di moun k ap sèvi lwa nan bitasyon an antrave. Lwa deja lwa pou lanfè li ye, se ou ki antrave. Se pa sa? Li deja lwa deja plas li se nan letan de fe. Se ou k ap adore la ki antra. Pyès moun Labelonn p ap gen chans menm devan Bondye. Paske Bondye preche levanjil. Li voye levanjil pou moun yo sove. Se sa k fè dyab ka fache paske 40 jou de priyè nan zòn nan ka fè yo pa kontan. Olye pou yo di Bondye mèsi, se fache yo fache. Se sa ki fè, menm jan Bondye te di, Sodòm ak Gomò pa t gen chans pou yo, paske levanjil te preche nan tan Noye, pa t gen chans pou yo, paske Bondye te voye Noye, yo te pase l nan betiz. Se sa k fè lè dlo te vini, yo rele Bondye pou okipe yo. Bondye ale l fèmen pòt la. Paske Bondye, avan l aji, i pale. I pran tan. I pale, i pran pasyans, i voye mesaje. Se yon fason lè l ap aji, i p ap fè pa pèsonn. Amèn, legliz la. Ezayi 41 vèsè 10 di mwen, Letènèl di l avèk nou. Amèn. E amèn, legliz. Nan Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Bon, gen moun ki di m pa konprann pastè, kreyòl pou pale. Ban m li an kreyòl. Moun ki chache pwoteksyon. Nou pa konn vèsè sa a? Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la. Moun ki rete kache anba zèl Bondye ka di, Se Seyè a ki tout defans mwen, se li ki tout pwoteksyon mwen. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit. Alò, avan sa, se ou ki tout pwoteksyon mwen, se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite malè ki pou rive w lajounen, ni epidemi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit. Ni maladi k ap tiye moun gwo mi. L ap kouvri w anba zèl li, anyen p ap rive w. Kote w kache a, l ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon w, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè w pa bezwen kase pou malè k ka rive w nan mitan lannuit. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt kanpe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou. W ap rete konsa, w ap gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite, paske w pran Seyè a pou defans ou, paske w pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon w. Okenn malè p ap rive w. Okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou, Kote w pase, y ap pote w nan men. Mwen, kote w wè m la, se nan men zanj pote m. Pou pye m pa frape. On grenn cheve nan tèt mwen, pitit mwen, madanm mwen, tout on grenn cheve nan tèt yo pa ka ra. Avèk tout moun legliz la ki tande m lè m pale, on grenn cheve nan tèt nou pa ka ra. Moun ki granmoun, ki p ap tande sa pawòl Bondye di, oubyen ki di yo gen plis laj pase m, paske mwen m gen 41 ane, ou gen 60 an, 70 an, ou ka fè sa w vle, m pa pale pou ou. Men sèl sa m konnen, se pa kantite ane w gen an ki enpòtan pou Bondye, se transfòmasyon lavi w ki enpòtan pou Bondye. Se kite move chemen w ap swiv la, se li ki pi enpòtan. Ou te mèt gen 50 an, 80 an, tout ti granmoun w ap tranble sou baton, y ap voye w nan lanfè. W al nan lanfè. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje w, pou w pa kase zòtèy pye w sou okenn wòch. Mwen, m ap mache nan tout labèlont. On grenn cheve nan tèt mwen pa ka rache. Paske m pa gen de Bondye. M pa gen anyen m fè an koken. M pa gen anyen m ap fè an kachèt. Si jan w wè m pale a konsa l anndan m. Amèn. M pa nan ipokrizi, m pa gen moun nan kè m, m pa gen tan pou m pale moun mal. Dayè, chak fwa m fin preche, m fatige, m al kouche pou m repoze. Kote m gen tan? Chak fwa m fin priye a moun ki malad, move zespri chase, lè m fini m fatige. Men madanm mwen la mande, m bliye depi kilè m di alo. Men m alo m pa gen tan pou m di. N ap chache Bondye. Nan ki tan m te ye? M te nan pale mal. E sa k fè yon grenn cheve nan tèt mwen pa ka ra? Menm bonjou m pa ka di. L ap pase zanj yo lòd pou okenn malè pa rive w, okenn mechan pa ka pwoche bò kot kay ou. Yo pa ka pwoche non. Amèn. E Bondye k ap pale, yo pa ka pwo. Tout moun ki gen kran, ki gen gras anndan, leve men w di, dyab pa ka parèt lakay mwen. M ap di frè Bitòv leve kanpe pou netwaye lakou a, paske avanyè, demon an di li poko ka kite kay ou, li di antre lakay ou. Li di antre nan lakou lakay ou. Avan li di m sa ankò, li di m pase lakay ou konn toujou toujou ka pase. M kòmande l pou l pa pase, men se ou k pou mete l deyò. Leve men w di o non de Jezi. Mwen deklare ke pyès demon pa gen dwa pase lakay mwen. Mwen o non de Jezi m bay gabèl pou nèg sou degre dyab la sou ou pou m antre lakay la. Pou pase nan lakou, pase anndan kay la pou wè. Pase nan lakou a. Pou wè sa k ap rive w. Paske m se dife, kay la se dife, tout sa m ye se dife. Se dife. Bondye pase zanj yo lòd pou yo veye sou mwen. Se sèvitè m yo ye. Amèn. M gen plis sekirite pase prezidan. M gen plis sekirite pase Biden. Pase nèg k ap bay Biden sekirite yo pa ka wè movèzespri. Men zanj k ap ban m sekirite yo, lè movèzespri parèt, se dife yo lage sou yo. Y ap pote yo nan men yo pou pa kase zòtèy pye yo sou okenn wòch. Men pawòl la, vèsè 13. W ap mache sou lyon, w ap mache sou sè. Bon, Bondye ba w pouvwa pou mache sou lyon, sou sèpan, epi w kite ti lwa nan fanmi la ba w pwoblèm. Hein? W ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon anba kisa? Anba? Men sa Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen. Bondye gen pouvwa, men li p ap sove moun ki rayi l. Kote moun ki renmen Bondye yo? Leve men m wè. Amen. Si w renmen Bondye, di Senyè sove m. Li di m ap pwoteje moun ki konnen m. Depi w konnen Bondye, ou anba full pwoteksyon. Amen. Li di lè l rele m, m ap reponn. Gen anpil nan nou k ap rele Bondye, sa k fè li pa reponn nou, se paske nou pa renmen l vre. E paske nou pa konnen l. Li di lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan e m ap fè l wè jan m ap deli. Bay Bondye yon pla men e pwomès Bondye fè a tout moun k ap sèvi l, a tout moun ki renmen l. Kriye alelouya! M ap ba w mesaj pou bay moun ki bò kote w la, di sispann woule de bò. Ba l yon dezyèm moun, di sispann woule de bò. Di si w ap ret nan vodou, ret nan vodou. Leve kanpe pou pale avè l. Di si w ap ret nan vodou, ret nan vodou. Di pa vin barase moun legliz la. Pran twazyèm moun. Di si w ap adore lwa nan bitasyon an, al adore lwa, pa vin bare pye m. Di sa. Si w ap adore lwa. Chache yon katriyèm moun. Chache yon katriyèm. Di si w ap adore lwa, al adore lwa. Si w ap fè levanjil, fè levanjil. Di debarase pye m, debarase pye m, debarase pye m, debarase m, debarase m, debarase m. Nou mèt reprann plas. Sispann woule de bò. 1 Wa 18 vèsè 21. Sispann woule de bò. W ap woule de bò twòp. A, lapè Bondye avè w. Moun ki kontan yo di amèn. Moun ki fache yo di hmm. Enben nou fache nan nou menm. Nan nou menm nou fache nan nou menm. 1 Wa 18 vèsè 21. 1 Wa 18, vèsè 21. Bondye mande pou nou sispann woule de bò. 1 Wa 18, vèsè 21. Alelouya. Mwen menm ansanm avèk tout moun lakay mwen, m ap sèvi bon. 1 Wa 18, vèsè 21, ki sa l di? Li di, Eli al kanpe devan pèp la, li di yo, Kilè n a sispann woule de bò? Si se Seyè a ki Bondye, se li pou n sèvi. Si se Baal ki Bondye, se li pou n sèvi. Mwen m ap ba w mesaj la. Eli pa la, Eli nan repo etènèl li. Eli pa la, Eli konnya li dan laglwa, li repoze l ap tann. Paske Eli te monte tou vivan, de moun ki nan syèl. Se Eli avèk Enòk, yo menm yo nan syèl. Aprè yo de a, Bib la di ki te monte tou vivan, ki pa t antere. Tout lòt moun nou tande ki t ap fè tout mèvèy nan Ansyen Testaman, nan Nouvo Testaman, yo tout, yo poko monte nan syèl. Kounye a, Eli nan syèl, men mesaj la rete pou m ba w. Ban m reli tèks la pou w, vèsè 21. Frè Emi kanpe devan moun Labèlòn, li di yo, Kilè n a sispann woule? Si se lwa nan fanmi lan ki Bondye, ede m non. Si se lwa nan bitasyon ki Bondye, se li pou n sèvi. Si se Bondye pa m nan ki Bondye, Kontra pa sa swè a. Amèn. Men pèp la pa di yon mo. Men pèp la pa t reponn, men nou nou reponn. Kiyès l ap sèvi? Ey, m pa tande. Jenès la, m pa tande non. Kiyès l ap sèvi? Timoun yo, kiyès l ap sèvi? Pèp la pa di yon mo. Lè Eli di sa, tout fèmen bouch yo. Men nou, nou reponn. Tout legliz k ap tande m, kote w ye nan zòn nan, kiyès n ap sèvi? Men sa Eli di. Eli di yo, Nan tout pwofèt Seyè a, se mwen menm sèl ase ki rete. Men, gen 450 pwofèt Baal. Moun yo te plis renmen adore estati. Yo t ap adore pwofèt yo ki t ap pote fo mesaj, ki t ap pwone fos doktrin. E yo te plis kwè nan fos doktrin pase yo te kwè nan pwofèt la, sèvitè Bondye a, Eli. E sa k fè lè Eli gade yo, yo plis kwè nan manti. Gen moun ki plis kwè nan manti pase verite. Eli di yo, fon chwa! Chwazi sa n ap sèvi a. Amèn legliz la. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 21. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 21. Se pou nou fon chwa. Ou pa ka on moman ou limyè, on moman ou fè nwa. On moman ou pote bib, on moman ou pote on liv maji. Oh oh. Sa ye la. On moman w ap di alelouya, on moman w ap danse. W ap danse pou dyab nan bitasyon. Oh oh. Kòm m pa konn chan yo, m ta chante yonn pou ou. On moman w ap di alelouya, on moman w ap di ayay jan glesou. Oh oh. Di moun ki bò kote w la, pri pye w veye tonbo, tande. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 21. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 21. 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 21. Ki sa l di? Vèsè 21. Nou pa ka ap bwè nan gode Seyè a, an menm tan pou n ap bwè nan gode demon yo. Ban m redi l pou nou. Louvri zòrèy ou. Nou pa ka ap bwè nan gode Seyè a, sa vle di w al pran sentsèn lè y ap bay sentsèn nan legliz la. Nou pa ka bwè nan gode Seyè a an menm tan pou n ap bwè nan gode demon yo tou. Sa se malonèt. Nou pa ka ap manje sou menm tab avèk Seyè a e an menm tan pou n ap, e pa mwen k ap di pawòl non, nan Bib la m wè wi. Konn se mwen k ap fè koze. Nou pa ka ap manje sou menm tab avèk Seyè a pou an menm tan n ap manje sou menm tab ak demon. 1 Korentyen 10 vèsè 21. Ou pwoche sou tab kote gen pen, gen sentsèn ou pran, ou manje, ou bwè. Epi kan w fini, w al sou tab kote y ap fè vodou, w al manje tou. Ou de moun. Yon moun pou Bondye, yon moun pou dyab. Èske nou pa vle wè Seyè a fè jalouzi? Osinon, ban m li vèsè 22 a. Osinon, èske nou vle fè Seyè a fè jalouzi? Èske se zòklò n ap bay Bondye? Èske nou kwè nou gen plis fòs pase Bondye? Si Bondye pa renmen w pitit, lè w vire do ba l w al blasfeme non l lan, ou te ka pa tounen wi. Amèn legliz la. Si w wè w ka tande mesaj sa yo aswè a, se pou w pa tounen ankò. Nou tande sa m di a? Gen yon chan k chante ki di, distans m rive, m santi m pa kab tounen ankò, mwen p ap tounen. Mwen p ap tounen. Menm si loraj, danje, menase frape mwen ankò, mwen di, mwen p ap tounen. O non, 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 o non, non, non. Mwen p ap tounen. Paske anwo, paske anwo. Pi atire m deja, deja avyon mwen dekole, m depase pwen pou m pa tounen. Kote moun ki p ap tounen yo, leve men w, di o non de Jezi m p ap tounen. Di o non de Jezi m p ap tounen. M ap di w sa an verite, an verite, moun ki tande mesaj aswè a. M p ap kase estoma m pou granmesi. Si w gen malè w tounen ankò, w ap frape avèk malè. W ap jwenn ak ti kouto k te pèdi depi 20 tan an. Ou tande legliz la? Si w tounen, l ap rèd pou ou. Amèn. M ap kanpe la avè w. M ap kanpe la avè w. Pa mache avèk moun k ap adore zidòl. Pa mache avèk moun ou wè k pral nan priyè. Pa mache avèk moun ou wè ki di yo gen ve pou yo peye malgre yo legliz. Pa mache avèk yo, tande. Okontrè, preche yo. Si w ap mache avè yo, yon sèl sèvis pou rann yo. Di chemen yo ladann nan p ap mennen yo nan lavi etènèl. Amèn. Si w kontan, di mèsi Senyè. Si w te tande levanjil la, li travèse w, kriye Senyè fè m gras. Leve men w kanpe, leve kanpe, balanse men w, di Bondye pou w pa kite w tounen ankò. Di Bondye yon pawòl. Si w te tande pawòl la, si w te santi pawòl la te pale avè w, di Bondye fè w gras, di Bondye chanje sitiyasyon m. Pase men w anlè, pale a Bondye, pale a Bondye, m pral voye w ale. Di Senyè, m pa vle tounen nan moun w ap fè gras yo, nan 26èm sware a. Di Lesenyè fè m gras. Di Senyè pase avè m. Mande Bondye padon, mande Bondye gras. Ou menm ki te bite, se yon feblès. Ou menm, enben petèt lènmi ap fè plan. Ou menm lènmi an petèt ap fè plan kounye a pou fè w bite, enben pou toumante w, pou twouble w. Di Senyè fè w gras. Di Senyè pa kite m tonbe, pa kite m tounen kote m sòti, pa kite plan dyab atenn sou mwen, pa kite m egare nan wout la, pa kite m bwòche. Senyè Dye, nan lè sa a, m leve legliz la ba ou, ki t ap tande levanjil, ki t ap tande lapawòl. Gen anpil nan yo ki ta vle chanje. chanje, men yo fèb, yo manke gras, yo manke fòs, yo manke lafwa, yo manke dimansyon. Tanpri Senyè, pèmèt ke pawòl sa yo kapab rete anndan yo. Refè otorite anndan yo, pè de glwa pou yo ret nan liy lan, pou yo fini la, menm jan yo te chante li di, tankou yon kreyon, enben pou yo fini nan men w, tankou yon lakrè, pou yo fini nan men w. Alelouya. Tanpri Senyè, kouvri yo avèk gras ou, ba yo kouvèti, sa yo ki manke dimansyon, sa yo ki manke fòs, sa yo ki manke lafwa, sa yo ki manke anrasine, sa yo ki manke, Senyè Dye, konsekrasyon, sa yo ki manke, enben, sanktifikasyon, tanpri Senyè Dye, fè yo gras. Nou kwè, Senyè, levanjil k ap preche nan zòn nan pandan 40 jou sa, alelouya, nou kwè l pa pou granmesi, depi 19 novanm, enben, n ap pale, n ap lapriyè, n ap chante kantik, n ap, enben, preche levanjil. Senyè Dye, enben, ou fè gras, ou libere moun, enben, dyab te kondane sè Nazlinda, dyab te di ki dwe fou, ki dwe vagabòn, enben, ki dwe, enben, Senyè Dye, kokobe, enben, kontra sa kraze, enben, dyab la temwaye de manti, enben, kontra plan kraze, enben, ou fè gras, alelouya. Tanpri Senyè, gen lòt ki antrave toujou, gen lòt, Senyè Dye, enben, malgre yo te legliz deja, men yo pi mal, yo te pi kondane pase sè Nazlinda. Senyè Dye, tanpri pase men pran yo, kounye a menm pandan m kanpe la, alelouya, ke vwa m rive nan bitasyon, enben, kote gen vye fòs sinatirèl, enben, m kòmande dife desann, dans le nom de Jésus. M antre nan perisil la, m antre nan badji a, m antre kay manbo a, kay oungan an, o non de Jezi, enben m pran nanm, alelouya, enben tout moun dyab te kenbe an otaj, alelouya, 40 jou sa, e 40 jou de pwosperite espirityèl, enben pou zòn nan, enben moun ki Senyè Dye aksepte w deja, enben p ap sèlman espirityèl, enben men l ap materyèl tou, o pwen de vi materyèl, se pou yo beni, enben se pou yo travèse, se pou lavi yo chanje, alelouya, se pou wòch ki te kanpe devan yo, enben se pou yo libere, alelouya. Mèsi pou legliz la, Senyè Dye, 31 desanm, enben nou kwè se fèt, enben d'action de grâce, enben ap vin di w mèsi, enben pou sa w fè pou yo pandan 365 jou, alelouya, enben Senyè Dye, amèn wi, enben gen moun Senyè Dye ki dwe vin di w mèsi, enben ki dwe pote yon ofrann, enben paske yo pa bay lwa manje ankò, yo dwe pote anvlòp yo, paske yo pa nan vodou ankò, enben yo pa nan priyè pou mò ankò, yo pa nan Senyè Dye fè seremoni pou dyab ankò, enben y ap vin di w mèsi, alelouya, enben Senyè Dye pou sa w fè pou yo, yo pa t lopital, yo pa t sant antèman, yo pa t entène, yo pa t enben kokobe, plan dyab te fè pa pase, alelouya, enben fòs, enben sinatirèl pa t gen pouvwa sou yo, tanpri Senyè, fè yo gras, jete gras ou sou yo, enben beni yo, pandan yo pral dòmi, ou va fè gras, enben kilt dèzanfan, enben depatman dèzanfan, ou va kouvri yo, ba yo kouvèti, tout timoun legliz la, nou mande w fè pran kontwòl lavi yo, ou va beni yo, pwoteje yo, rann yo fò nan dòmi kòm nan je klè, rann yo pwisan maten kòm a midi, kòm midi, enben rann yo fò, envizib, rann yo envizib, entouchab, inatakab, enben sèvitè maestro Zilme, tanpri Seyè Dye, enben pete pòt la, mete l deyò, brize chèn nan, mete l deyò, ba l temwayaj, ba l lajwa nan plas tristès, ba l kè poze nan plas, enben boulvèseman, maestro Josapha, pran kontwòl fwaye l, enben fè bagay ke ou menm sèl ka fè, va pase avèk yo pi wo, va pase avèk yo pi wo, paske w se Bondye Izrayèl la, va pase avèk yo pi wo, pase èg yo, pase pi wo, se Dye avèk yo. Mèsi paske w fè gras, o non de Jezi. Amèn. Leve men w kriye glwa a Jezi. Kriye glwa o Sentespri de Dye. Kriye glwa a la yo. Glwa a Jezi. Leve men w kriye di se Bondye m ap sèvi. Di se Seyè a ki Seyè. Kriye se Bondye ki sovè m. Se Bondye ki Bondye. Kriye tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye. Beni swa Letènèl. Kriye glwa, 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 glwa. Pandan w prale kriye glwa, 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 glwa. Kriye amèn glwa. Kriye mèsi Senyè. Se pou Bondye konn bay gras la ba w gras pou fè levanjil o non de Jezi. Se Bondye konn anflame anflame o non de Jezi. Se Bondye konn bay dimansyon mete w an dife aswè a. E pou dyab ki nan bitasyon pa ka sipòte w. E pou moun k ap adore zidòl nan bitasyon pa ka pase bò kote w. M deklare ke w an dife, m deklare ke w onksyone, m deklare ke w abiye, m deklare ke w pwisan, m deklare ke w fò, m deklare ke w pase pi wo, ke w transfòme, ke w temwaye grandè Bondye o non de Jezi. Ale an pè, ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w.